Ok, frè Johnsy, mwen kontan rejwenn ou ankò. Sa k fè m chèche rejwenn ou, se paske nan dyalòg nou avantyè, mwen tande ou te di yon mo ki te frape m fò, ki te menm fè m al panse lwen. Ou te di si yon gason ta arive pa viv avèk yon fi nan kay, konnen li gen yon men krim kache dèyè. Tankou m di w, pou yon fanm ou yon gason milyonè, san l pa gen yon fi nan kay ansanm avè l tankou alabaz, tankou fi a w gen an se yon biznis li ye, pandan w ansanm avè l, se li k ap fè biznis anba w pou l fè w gen kòb. Egzakteman. Tankou menm jan w achte pil machandiz ou met anndan yon kay, fè benefis, sa men fanm nan li ye ki ap fè w fè benefis. Ou konprann? E pa egzanp, m ka di w lè yon nèg gran nèg, tankou pa gen yon moun ki gran nèg ki milyonè ki pa gen yon krim dèyè l menm. Pran egzanp la sou mwen menm. Bon, m ka konprann mo krim nan. Tankou, pa egzanp, m ta di ou menm. Ou lakay ou, nan lokalite kote ou leve a, ou pa t sou anyen. Egzak. Ou blanch kòmsi yo di w ap pliye dlo pou fè bè. Yeah. Tankou, apre 2 semèn, 1 mwa, 2 mwa, yo wè se pa menm Gilson. Yo wè Gilson gentan chanje. E gen moun k ap wè y ap di sa se pa Gilson. Kounye a la, ou pase moun nan wè w, pase moun nan wè w gen anpil lajan, men moun nan pa konnen, men kanmenm moun sa yo mèt panse ke li gon men krim dèyè l kanmenm, fè aksyon mal kanmenm, fè aksyon terib kanmenm. Sa vle di nan fason ou fè m konprann mo krim nan, sa vle di m ka menm bay yon moun, m bay yon moun pou m gen kòb. Pou gen kòb, tankou. M fè yon sakrifis. Vwala, tankou jan m ap di w, tankou men krim nan, tankou majorite moun, tankou majorite moun, m ap gade, ki gen lajan, pa bay tèt yo pwoblèm pou sa. Pa panike pou sa. Paske se pou tèt pa m, m fèt pòv. Si m mouri pòv, se mwen ki. Se paske ou pa vle melanje, ou pa vle fè krim, ou pa vle viv mal. Paske. Pa egzanp, m ka gen mwayen pou m manje, men si m vle milyonè, m ka milyonè kounye a pandan 3 mwa la, m milyonè. Pandan 2 mwa la, m milyonè. Pandan yon semèn, m ka milyonè. Sa yon mwen ki pa vle l. Paske gen, se tankou lè nèg la milyonè, li fè yon moun, de moun, li bay li, mwen m pa chwazi fè l. Sa vle di tout sa antre nan fè bati yon bon fanmi. Vwala. Si w bezwen rive, pran yon fanm. Ki gen pasyans. Ki konn panse, ki gen vizyon. Ok, pa egzanp, m te ka di bon m pran egzanp, m se yon piti malere. Èske m ka moute lavil la pou mwen pran yon fanm ki gen gran zong, k ap mete fo zong chak semèn, k ap met lè chak jou, chak 3 jou, chak 4 jou, k ap met alonj, k ap sesi, se pou mwen rete Pèmanant, tout bagay. Se pou mwen rete. Gade, fò w fè madanm ou plezi, fò w mennen l al fè bote. Men, gen esepsyon. Paske gen nèg k ap pa fè fanm ki nan ran l menm. Egzat. Y ap fè anpil nèg konn echwe fè fanm ki nan ran. Ou konprann? E menm jan w di talè a tou, gen nèg la k pran ti fanm. Fanm nan renmen avè l, li pa anvi pèdi fanm nan. Fanm gwòs pou li, poutan lè sa w wè pase mizè, se sa w di si w te konnen. Si w te konnen. Poutan e ou menm ki Se ou menm ki rann ou ap soufri. Ou konprann? Paske, lè m di w sa, ti jèn yo kounye a pa reflechi menm. Yo pa panse, yo pa aprann anyen. Yo pran kòb epi nan, tankou, jan m ap di w, lè nèg la, li fin marye a madanm li, li kite lòt fanm deyò pandan ke li renmen madanm nan. Li kite yon lòt nèg ay koz a madanm nan pran l ap fè jalou. Men poukisa w fè sa? E pa menm san nou genyen. Epi, e gason parèy mwen, se pa vre kòmsi yo pa panse menm jan. Ok, m felisite w pou konpreyansyon w e m felisite w tou pou talan w. E sa ke mwen ta renmen pou fè yon ti bwose sou li pou mwen pou m ka plis konprann mo krim nan. Èske si tankou m se yon jèn fi, e malgre m pa fi, e gason m ye. Ok, m pran egzanp. Èske si m se yon jèn fi, èske m Antanke m se yon pitit malere, antanke m soufri anpil pou m fè moral mwen, pou m fè avni m, pou m vin devni yon moun demen, èske m ka al an kwe avèk yon moun tankou moun ki gen men krim sa a dèyè a? Èske si m al an kwe avèk moun sa a, m vin fè fwaye avèk moun sa a, èske fanmi sa a ap avanse? Paske se de fanmi nou t ap pale. Èske fanmi sa a ap avanse tout bon vre? Èske moun sa yo depi nan pati yo pa deja fè, yo pa deja echwe? Èske l pa ta pi bon tou? Konprann mwen. Èske l pa ta pi bon tou pou pran yon moun pou se nou menm ki pou soufri ansanm, viv ansanm san ke ou pa vin nan moun nan avèk enterè? E sa w di a, se yon bagay ki si w te konnen toujou, moun nan ka gen yon men krim dèyè 20 moun pa konnen. Tankou m ka fè yon men krim la, m ka vann 10 moun nan peyi m, 20 moun nan peyi m konnen m vann 10 moun, m al lòt bò la a, nan lòt zòn, ki pa konnen m, m pran yon fanm, fanm nan pa konnen m. Fanm nan wè m gen lajan, li konn tout moun lakay mwen, li pa konn si men krim nan, li pa konn si m te vann moun pou m te gen lajan, pou m te gen bèl kay, bèl machin. Ok, ok. Sa vle di, san te koupe pawòl ou, sa vle di, ni jèn fi a, ni jèn gason dwe chwazi moun l ap pran. Prefere l soufri pito pou l gen yon bon moun, pou l gen yon bon, pou l gen yon bon fanmi demen. Yeah, tankou jan w di l la, anvan moun fè yon relasyon, anvan moun renmen avèk yon moun. Bon ti jèn yo kounye a pa bezwen konnen depi nèg la se pran koz avè yo, tou prèt pou renmen avè l. Depi moun nan gen kòb. E pa imedyatman kòb ankò, depi yo wè l yo renmen l, men e pa sa. Lontan, ou chèche enfòmasyon de moun nan, men kounye a pa gen, chèche enfòmasyon de moun, ou konn fanmi moun nan, ou konn kisa moun nan ye, ou konprann? W ap chèche, paske pa gen moun ki t ap renmen lage tèt li nan tou. Men kounye a medam kounye a. Lontan yo di medam yo kenbe tèt yo, kounye a medam sa yo fè yo kenbe tèt yo epi lage mouda yo. Ou konprann? Egzakteman! Epi ban m di w yon lòt bagay ankò. Yon lòt bagay m ap di w la, yon fanm ta dwe pran yon nèg ki nan may li, ki nan nivo l, pou nou soti ansanm, pou nou viv ansanm, lè nou gen de nou gen de nou ansanm. Imedyatman, mwen pou tèt pa m, Yon fanm pran m a tout sa m posede. Tout sa m posede yo se pou mwen yo ye. Yo pa pou ou. Tout sa m posede yo se afè m yo ye. Se sa nou vin fè yo ki pou mwen avè w. Men tank mwen menm mwen gen bèl kay, gen bèl machin, m ka fè sa m vle avè yo, sa yo pou mwen yo ye, ou te jwenn mwen genyen yo. Fanm nan pa panse sa. Fanm nan al chèche moun ki gen machin, moun ki gen moto pou tanpri, w ap tonbe nan tou. Pito w pran moun k ap pase mizè ansanm avè w, nou rive konsa. Ok Johnsy, ok mwen felisite w nan pati sa, ou fè m souri e m santi m rejwenn ou. Paske se sa, se sa jèn lakay nou yo pa jwenn ki fè anpil nan yo echwe. E anpil nan yo tou w ap al gade se lè yo vin gen 60 an, 50 an y ap reflechi se pa tip de moun sa ke m te vle nan vi m, se paske m te wè l te gen mwayen men yo pa t konnen si se yon men krim ki te dèyè yo oubyen se yon bagay ke yo te fè ki mal, yo te arive gen mwayen, yo te arive gen moto, yo te arive gen machin men depi sèlman jèn fi a vini nan lari oubyen jèn gason an jwenn jèn fi a nan lari li sou machin, sou bagay, yo sèlman wè, li wè se moun sa pou l posede, se avèk moun sa pou l viv epi pase mizè. E ban m di w yon lòt bagay ankò. Talè ou te di yon bagay. Ou te di pafwa moun nan byen antoure, li pa byen pwoteje. E selon mwen menm, sa w te di a, tankou ban m ale, ban m pran l nan kad fanmi avan. Gen de pafwa, nan yon fanmi ki bon. Yes. Pa egzanp, si mwen menm mwen nan yon fanmi, fanmi m bon, gen moun ki konnen fanmi m gen bon mwayen. Wi, mwayen. Men, pou tèt pa moun yo, yo panse mwen menm ki nan fanmi an, m bon tou. Yo panse ke mwen menm m ap byen viv tou, menm jan avèk tout moun yo ap viv la. Kounye a la, moun nan ki konn sa, l ap di konsa, ou nan yon fanmi ki byen antoure, w ap byen pwoteje. Moun nan di sa l pa konnen. Li pa konnen si w ap mal pwoteje. Epi ou pa nan yon fanmi, ou byen antoure se vre, men ou pa byen pwoteje. Premyèman, ou byen pwoteje de sèl fason nan yon fanmi. Ou byen antoure, kèlkeswa fanmi li a ou byen antoure kit ou mal, w ap pran moun sa yo. Men premye fason an, se sa l ye. Lè w nan yon fanmi ou byen pwoteje, pwoteje a se konnen kisa entèl ka gen bezwen. Egzakteman. Ki vizyon li gen nan tèt li, ki rèv, kisa l ta vle fè, kòman m ka ede l pou m fè l rive demen. Yes! Paske gen de moun nan, ou nan yon fanmi de 10. Epi ou sèl ki pa gen mwayen. Moun nan pap gen de moun ki p ap twò fokis pou l fè w rive gen mwayen menm jan avè l. Egzakteman. Tandiske li ka fè w pase pou rive gen mwayen ansanm avè l, moun nan toujou bat pou l anlè, pou l ap minimize w, pou l toujou ap ba w 50 goud. Yes, gen sa vre nan fanmi, wi, gen fanmi konsa. Men, gen de pafwa, fanmi an, lè w byen antoure pa l pwoteje, se yon sèl fason moun nan geri. Imedyatman fè, pam! Yon maladi grav, y ap kouri avè w lopital. Y ap kouri avè w lopital, depanse. Paske yo wè ka a dejenere. Ok. Tande sa m ap di w la byen, wi. Yo kouri avè w lopital. Kite, pam! M bezwen 20 dola la. M pa ka jwenn. Ou pa ka. Kite m malad, yo gen lajan pou mennen m lopital, men tanke lè m bezwen 20 dola, 20 dola ki sa l te ye? 20 dola pou m achte yon konprime pou m bwè pou l soulaje m. Yeah. Poutan m pa jwenn 20 dola m bwè pou mwen depanse plis ke 20 dola. Ou al depanse milyon. Ok. Dezyèm bagay ankò, se lè w mouri. Se sèl lè w mouri pou mwen menm, ou byen, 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 byen pwoteje nan yon fanmi. Byen antoure. Sa vle di sèkèy ou nòmal. Sèkèy la pa menm. Y ap depanse kòmsadwa pou ou. Lè sa yo pral gon bagay yo di yo pral fè wè. Yo pral ba w konbyen jouman, konbyen dè milyon, epi poutan w t ap soufri. Ou pa t ka met yon bon sandal nan pye w. Ou pa t ka met yon bon mayo. Ou konprann? Menm yon bon pafen. Ou pa ka jwenn pou mete. Ou pa ka jwenn. Se ke ou gen rèv yo pa t ede w reyalize l. Yo lage w nan wout. Epi lè w mouri, y ap ba w yon jouman k ap peye 4000 dola etanke pa jou, menm si y ap ba w 1000 dola, w ap ka brase avè l. Frè Johnsy, mwen t ap renmen pou w jwenn yon moun k ap ankadre w, k ap ankadre w, k ap mete w nan bon lin ou ye a. Pase panse w, aksyon w, pawòl ou, pou mwen menm se yon bonm. Paske si w gen fanmi k ap panse, yo ta dwe fè w rive lwen. Yo ta dwe ede w nan lin ou ye a. Paske sa w di a vrèman fò. Ou pral wè se lè w mouri vre. E tandike ou jèn, ou wè tout sa ke w te ka fè. Ou gen anpil talan. Gade yon talan anraje ou gen nan pla men w. Men ou pral wè, menm kote w fèt la pa ba w valè avè l. Epi san dekoupe koze w, sou menm sa m ap di w la tou, wè nan fanmi, ou ka nan fanmi, moun yo konnen w nan fanmi an. Yo konnen entèl nan fanmi an. Egzat. Men gen moun yo konnen l nan fanmi an, gen moun yo konnen entèl li ladan l, konsa vre di, li ladan l. Wi. Men, gen de fanmi, se de sèl fason ou fè it nan yo, e gen de sèl fason tou ou fè it an Ayiti tou. Premyeman, partout dans le monde, de sèl fason fè it, pi gran it, ki it yo ye? Se lè w vòlè. Yeah. M la, pa gen moun ki konnen m. M ap mache, pa gen moun ki ta renmen konnen m. Kite m vòlè pou wè tout moun ta anvi pibliye foto m. Tout moun ta renmen konnen vòlè sa. Vòlè sa. Lè sa w fon, ou fon vye aksyon. Ou fon hit. Yeah, ou fon hit. Ok. Lè sa fanmi an menm, moun ki t ap di w ou byen anvi ou pa byen pwoteje, kounye a fanmi an menm pral pran kè sansib li, li mande lanmò pou ou. E tandiske ou bezwen 100 goud pou achte yon sandal, ou gen 100 goud pou achte yon dewodoran, yon dyab li genyen mwayen pou l ba ou, li pa ba ou, kounye a li mete pou fè de aksyon, li pran pòz li te ka ba w milyon, li pran pòz li te ka ba w sa, li pran pòz li te ka ba w tout bagay. Lè konsa, manti paske w fè aksyon. Lè konsa ou di sa yo pa fanmi. Sa vle di sa yo pa fanmi k ap ede yon lòt fanmi viv byen demen. Wi, pou l avanse. Yeah. Tankou dezyèm fason pou fè plis hit, se lè w mouri mal. Ah! Ou panse anpil. Ah! Frè Johnsy, e mwen felisite w. Gen moun nan lè w mouri, yo konn fini. Lè w mouri, se lè w fè plis hit nan vi. Kite m malad pou mwen. Tande, kite m malad, m al lopital. M ka gen yon 15 moun, 20 moun ki vin wè m. Men kite tout debri a fè fanm nan lakou a pou wè konbyen moun k ap pèse nan lakou sa a. Menm madanm ki te fè fanmi avè w, pitit ki te fanmi w lan, sa vle di menm yo menm ap leve kouri apre yon nonm de tan. Tande, wè y ap vini nan lakou a. W ap jwenn pil moun k ap soti byen lwen. E tout moun pa anvi konn kiyès ki mouri. O, entèl mouri. Kiyès? M pa konnen, moute m foto tout, m pa anvi konn moun ki mouri an. Ou konprann? Epi, kite fè yo fèt fanm. Wè fòs moun ap gen nan avèk fòs moun ap gen nan antèman, tanke se sèl ou k pral rete. Lè sa w fè yon hit, lè w mouri se pi gwo hit ou te ka fè. Ou konprann? Se sa se. E fanmi, gen de fanmi. Yo la. bezwen yon fason, li ka ede w yon fason pou pase. Paske moun nan gen fwaye pa l, fò l jere fwaye pa l. Egzak. Men, yon fason, Voye zye w sou li. Ba l yon ti bagay pou l soulaje, pou l ka bwase. Yeah. Si imedyatman ou fè yon premye pa avè l, ou ba l yon ti bagay, li pa bwase yon dezyèm fason, kounye a la, li pa nan ou, e li pa aksepte. Tankou pa egzanp, m ka la, m bezwen yon 5000 dola prete pou m fè yon biznis. Tanke w ap voye 20 dola ban mwen chak jou, Ban m yon biznis. Ban m 50 dola, m ap fè yon bwase avè l, m ap jwenn 10 goud la, 10 goud m ta pral mande w la, m p ap mande w li ankò. Ok! Imedyatman ban mwen ti mwayen pou m fonksyone, kounye a chak benefis la, benefis la ap ret pou mwen, m ap toujou bwase, paske m ap tou, paske m ta pral toujou al mande w ti benefis la si m pa t gen anyen m ap fè. Tankou m ka di, Gade, m la, m pa gen anyen m ap fè, men si m te gen yon ti biznis m t ap fè. Kounye a m pa t ap veye 25 goud sou kont paran pou m te. Egzakteman. M ka bezwen sou lale paran pou ap ban mwen nan laj m ye a. Si m te gen yon ti enbes m ap fè avan mize m. Men moun pa viv pou moun, se vre, men w ka ede yon moun viv. Ou ka montre moun yon fason pou l viv. Pou kapasite w, pou talan w, m panse ke Bondye ap voye yon pwòch kanmenm pou ede w, pou ede w soti. E mwen menm m kapab di w, lè m te gade nan fanmi m, jan m imilye, m oblije pran chemen mizik. Se sa k fè jodi a, w ap wè, se sa k fè jodi a m ka moun sa a. W ap wè m sot, m fèk sot yon mizik la ki di, ou menm k ap veye jou lanmò m nan, ou gen pou w mouri. Ou menm k ap veye zonbi m nan, ou gen pou w mouri. Se pa san rezon. Mwen chante l. Si ou pral gade, ata menm pwòp moun ki nan fanmi w ki fè pòz li avè w, li lage w nan wout. Kounye a, se Bondye k ka mete yon moun sou wout ou pou ede w sòti. E m ap mande Bondye pou l mete yon moun sou wout ou, pou talan w lan pa gaspiye, pou talan w lan pa drive. Paske rèv ou genyen yo, menm Fanmi ou pral gen demen si Dye ve a, Bondye ap kontan paske li gentan wè son òm total ka pral gon fwaye. Ebyen frè nou kontan nou rete la pou jodi a yon lòt fwa ankò.